Genyen yon minè ki gen 17 an, yon tifi ki akonpanye de manman li, ki vin pote plent nan komisarya Petyonvil pou vyòl ke yo fè sou pitit fi l. Nou p ap bay non timoun nan, byen ke m kwè ke laprès konn non an deja. E tout moun ki genyen telefòn entèlijan kapab wè imaj kote ke yo t ap maltrete e nou t ap tande tou soufrans minè sa t ap andire. Rapidman, avi de rechèch te lanse kont 4 moun sa yo. Lapolis Petyonvil te enplike nan operasyon sa a e dcpj tou te enfòme kote ke selil kont anlèvman an te pale avèk viktim nan e manman l e plizyè fwa nou tante ale, pafwa an ven, pou ke n al arive epengle 4 bandi sa yo. Avèk apui popilasyon an, yè maten, il était aux environs 8 è 30, kote ke lapolis Petyonvil arete 2 nan bandi sa yo ki te amize yo e ki t ap imilye minè sa a pandan yo t ap vyole l la. Jean Emile Wisky, 23 zan, epi Lickenson Rémé, 24 an, sa fèt yè nan zòn Tè Wouj, ki se yon lokalite nan Petyonvil ki twouve l nan Jalouzi. N ap note, kou e blesi ke nou wè sou vizaj mesye sa yo ki arete an, selon enfòmasyon de komisarya Petyonvil lan, se popilasyon an ki te kòmanse frape mesye sa yo. Men imaj ke wo kòmandman lapolis lan deplore, lefèt ke yo gentan metrize yo vin nan komisarya a, epi sèten polisye ke enspeksyon jeneral pou le moman idantifye e gen 3 ladan yo ki deja yo pran mezi dizolman kont yo pou ankèt, kote ke yo t ap filme 2 bandi yo e nou reyalize sèn sa a li pa bon pou sosyete an e wo kòmandman an deplore l e kondane l e enspeksyon jeneral bò kote pa li ap pran de mezi ke règleman an di pou pran nan ka sa a. Paske se vre, imaj lè yo t ap vyole minè sa a te fè tout sosyete a mal e tout moun te revòlte. Mwen kwè ke se fòk nou salye.